M pa fè fanm konfyans depi lè ke gen yon nèg ki ta fè yon prank sou mwen, l di, si ke l ban m 1 milyon dola, èske m ka fè yon semèn pa pale ansanm avè mennaj mwen? Menm kote l di sa, mennaj mwen fè m siy. Li fè m siy epi m al jwenn li. Vòlè a rete kareman, l gade m nan je. Li di m konsa, o, di l konsa si w kite ansanm avè m, konbyen kòb la ap ye? Yo di m 1 milyon dola pou m fè yon semèn pa pale ansanm avè l. Se yon prank wi y ap fè sou nou. Li rete l gade, li di m konsa pou m di nèg lan, si ke m kite ansanm avè l konbyen kòb n ap fè. Epi l di m konsa, o, kòb sa n ap fè an, nou chak la fè afè pa nou ansanm avè kòb lan, n fè chemen pa nou. Apre sa, nou youn p ap tande lòt ankò, m mèt al viv vi pa m, li pral viv vi pa l. On prank wi mezanmi y ap fè, epi w wè l gentan sou kite. An, apre lè m wè l serye, m di nèg lan sa, nèg lan di konsa se yon prank li t ap fè, epi nèg lan ofri nou 1000 dola si ke n ap kite pou n kraze relasyon devan nan. An, vòlè a pran 500 dola, l ban m 500 dola. Depi lè a m pa janm wè l non, m pa tande nouvèl li non.